papa tonton Bicha pa leve bonè, sèl randevou ki genyen, se aprè midi. Pako, e Don Bicha e mwen di w ki vle pale avèk tonton Bicha, kòman pou m ay sou website pou m ay pran randevou pou m pale avèk tonton Bicha? E Don Bicha ki vle pale avèk tonton Bicha? Oh oh! E di pran vit, paske pa gen plas. Mesye, ou pale twòp. Si w pral pran randevou a, fè sa vit, paske pa gen plas. Epi di fò l fè vit libere liy nan paske gen lòt moun k ap kòl. Mesye, ou pa gen lòt bagay w ap di ankò? M p ap fè maledve non, paske gen liy nan tou wouj. Si w ap kite yon mesaj, fè l vit. Di l anvan l vini nan randevou a fò l fè twalèt li. Anvan w vini, fò w fè twalèt ou mesye. M pa konprann. Ti 500 dola tonton Bicha apèn fè la nan bòlèt, epi n ap fè tout konplikasyon sa yo. Wi, jan w tande l la. Gade ti nèg, pou sèlman 500 dola. Bon, si te mega milyon, kisa l t ap fè? Epi di, m pa renmen lè yo deranje nèg ak.